nou kapab eradike fenomèn sa a, men nou sèten tout bagay pa pral woz nan mwens pase 2 lane. Ka toujou gen yon travay enteresan e siyifikatif ki fèt a se nivo. Men n pa ka bay tèt nou manti tou pou n di, pa gen pè, sitiyasyon ke n genyen depi 5 an anndan peyi a la, nan 6 mwa tout bagay ap oke. Nan 1 an tout bagay ap oke. Nan 1 an edmi tout bagay ap oke. Nan 2 zan tout bagay ap oke. Amwenske n ta deside bay tèt nou manti Guerrier Dieuseul. Sa se yonn. Men gon lòt eleman tou ki ekstrèmeman enpòtan Guerrier Dieuseul. Nou pa ka leve yon bon maten, e lè m di nou an, m ap pale de responsab yo, m ap pale de Leta, m ap pale de moun ki konstitye pouvwa tranzisyon an. Yo pa ka leve yon bon maten epi yo fè yon klakman de dwa, yo di tande non eleksyon wi li ye tonton. E pa gen wout pa bwa non la, e gen dokiman ki soti la pou mande pèp la al vote. Guerrier Dieuseul. Yo gon jan yo di l wi. Tèl bagay, tèl bagay dans ses coulisses. Yeah, wi.